Gade sa k rive yon patnè k rele Lyon menm. Eleman sa m pa t konnen l. M pa konnen l. M pa konnen misye ni an pent ni an penti. E m pa konnen bouzen k avè l la tou, m pa konnen l. Sa yo rele Fednaelle la. M pa konn bouzen sa. Eskize m si m di sa. Paske gen yon nivo. Gen de fanm k ap pale, ou pa konn a ki materyèl, a ki siman, sab, wòch moun nan bati pou l ap pale konsa. W ap tande fanm nan nan yon vòys k ap di, nou pral rankontre men fòk pa gen Ayisyen nan zòn nan. Bon, yon nèg k ap tande yon madan marye l k ap pale konsa, si l pa gen kè, E pa pann pou l ta pann tèt li, pou l ta pran yon zam pou l tire tèt li. W ap gade eleman k ap kriye mesye. Nèg la pèdi vwa. Nèg la ka konnen l an sekirite, nèg la ka konnen sèl li k ap manje madanm ni. W ap jwe yon match ofisyèl a madanm ou, epi madanm ou ap jwe match amikal. Lè w ap gade yon nèg tankou Lyon, mwen menm, bagay yo rele ti diri 100 pay la. Mwen m son baka m ye. Fok m son baka jika. Devan nèg sa bab byen fèt. Misye fre pou misye ap pran kou sa. E mwen menm ki pitimi a wòch. Diri 100 pay, menm m son pitimi a wòch, pitimi a tèt. On mayi moulen gwo tèt. Paske m fèk kare pran kou nan men fanm. Lè m pa bo tip, m pa moun, m pa moun fanm yo ap chèche. Paske m fèk kare pran kou mwen menm. Sa fèk gade m si m konnen m, m ka jwenn yon fanm sou latè ki pral renmen m, kaka k nan men. Alò dat mesye sa avè w, ou kou nan di nèg la, pa t gen bann. E fanm nan fè yon wòch li di ke pa gen yon kote sou latè l te di l pa t bouzen. Mezanmi men mo a. Sa se yon bagay pou nèg la ta touye tèt li. Lè w tande madan mari w ap di w li pa t janm di sou latè l ke l pa t bouzen. Oh shit! Koulangèt. Nou konnen gen nèg ki marye avèk yon fanm. Vagabon plis kraze l ke nèg ki antre legliz la. E nèg la kraze l sou moulen manba. Li kraze l nan koridò. Li kraze l sou tab machann. Li kraze l nan sal de dans. Li kraze l nan mache. Li kraze l nan legliz, nan twalèt. E fanm sa a, lè w resi kouche avè l, li do l ba ou. Tèlman malere a gentan kraze l la. E a kout mato, a kout mas. Malgre misye se yon lyon wi. Li pran nan yon fanm tig. Oh shit. Ou dènyèman la gon nèg ki al pase yon casting avèk yon fanm, yo fè fanm nan retire tout rad sou li, epi nèg la moute sou fanm nan li foure bwa l. Soso! Soso! Epi yo di misye koupe! Misye di e pa koupe m ap koupe la. E pa koupe m ap koupe la. Yo mande misye pou l koupe aksyon an. Bwa misye anndan. Yo di misye koupe, misye di e pa koupe m ap koupe la. Soso! Limena rele anmwe! Lè limena wè twòp bwa pou li mande, men limena mande pou koupe kounye a. Misye di koupe n ap koupe la cheri. Kounye a madanm ou sa ki fin pase tout mizè sa anndan casting, w ap tann li nan aswè, w ap jwenn anyen zanmi m. Kaka k nan men w, madanm ou sot koupe nan casting. Nan casting nan, limena dezabiye l, yo fè eleman foure bwa l, eleman moute sou fanm nan, yo di aksyon! Nèg la, zozo, zozo. Yo di koupe, misye di kaka n ap pale, pa koupe m ap koupe la. Bon nou di koupe, bon nou wè m deja la, l ap di koupe ankò. Bra pire nan malerèz la pran lanmè! Bra nan mouda malerèz. Nèg la te bwè towo, li te bwè tout kalite bagay. Bra l rèd, l anndan malerèz la, casting tounen lòt bagay. Bra! Oh shit! Mood lan p ap chanje. Kounye a, gen de kilòt ou wè madanm ou achte. E pa pou ou non. E pou ou. E pou l al fè kaka krèy, vire tounen pou l rale chicha, fè kaka, bwè bikoul. Lyon, ban m pale avè w. M konnen l pa fasil. Gen de limena k vin nan vi w, bèl bakchat, bèl anlè, bèl gouyad, bèl alsiyis, bèl kle koko, gon bagay ki rele kle koko, kè koko. Paske si w ap panse ak kle koko, kè koko, downtown, open up down, ou p ap janm bliye limena sa a. W ap gade koko k ap gen òkèt sou tèt bwa w. Ou p ap bliye limena sa a. Lè limena ap fè elastik, ou panse ou jwenn tout kabiratè, rezonatè, matris koko, ou p ap bliye l zanmi m. Resezi w. Pa panse a kè koko, kle koko, bakchat, pran kabann. Depi w ap panse a kè koko, kle koko, limena pral rete kè w frè m. Paske se tout kote l pase l bay kè koko a. Se menm bagay la. Pa panse se ou menm. Bon gen bagay ou pako janm jwenn, se nèg deyò k jwenn li. Pase gon jan madanm ou konn ta ou pa menm konn si ou pa menm konn si yo te konn frape l nan mi. Paske gen de bouzen pou ap taye l fwa pye w sou tèt li. Ou te konn sa? Gen de fanm w ap taye fwa w limen yon balèn pou grès la ap tonbe sou bouda l. Ou te konn sa? Èske sa janm rive w pou w pran yon chaplè pou w foure nan dèyè madanm ou pou w ap retire ti boul ti boul ap soti? Ou pa t konn sa? W ap foure grenn mab nan dèyè fanm nan. W ap foure bika nan dèyè fanm nan pou l ap soti a ti boul. W ap foure pay de fè. Si w ap tann, si w ap panse, lè w sou pran vant madanm ou, madanm ou gen yon ti chanson l ap ba ou nan zòrèy, ou kaka. Lion, m pa rekonèt ou non zanmi m, se sou Facebook la m wè w, men se yon konsèy m ap ba ou frè m. Ou se yon flannè yo, jèn ti gason, m pa ta renmen w al antre nan tonbo ak ti laj sa. Ok! Donk, m twouve ke ou gen kè anpil pou mete vòz sa yo deyò. Donk fò yon nèg gen kè anpil pou fè moun ap tande vwa madanm ou k ap pale avèk yon lòt nèg k ap pran randevou. Fò w gen kè pou fè sa. Fò w gen kè wi mesye, fò yon nèg gen kè wi pou yon nèg mete voice madanm ou k ap pran randevou avèk yon lòt nèg. An! Te gen flannè vre? Pa gen flannè monchè! Mesye aprann sa jounen jodi a. Pa gen nèg, pa gen fanm ki ka pran nèg nou. Fanm nan vle l pran, fanm nan vle ale l ale. Pa gen nèg ki flannè sou latè. Pa gen nèg k ap di o, nèg la pran madanm mwen. Misye pa pran madanm ou. Madanm ou just bouzen l ale. Ou just pèdi madanm ou. Paske l vle. Madanm ou vle taye avèk yon nèg, li taye avè l, men se pa ou menm ki pa flannè, tande frè m. Pa gen flannè tande, pa gen bagay nèg playboy tande frè m, pa gen flannè tande sou latè. Mo flannè a pa egziste tande frè m. Gwo erè tande frè m. Kiyès ou ye pou ta gen yon fanm pou kò w? Bon Joseph pat jwenn mari pou kòl. Kiyès ou te ye? Joseph te gentan jwenn Mari ansent wi. Lè Joseph marye avèk Mari, Mari te ansent wi. Joseph asepte l dakò. Yo di pa le Sentespri, Joseph pote kite madanm li pote pitit la. Men afè mete nan tèt nou ke nou gen madanm nou pou kò nou an, retire l nan tèt nou. Viv avèk madanm nou jan nou ka viv tande frè m. Pran kle koko, pran kè koko, pran tout pòz, men pa panse ke nou gen madanm nou pou kò nou tande mesye. Viv avèk sa nan kè nou, nan tèt nou. Pa gen flannè tande papa. Pa gen bagay m sanble avèk Chris Brown, m sanble avèk Denzel Washington. Pa gen bèl gason monchè. Fanm nan, pandan l avè w, li pran yon jeran ki gen yon gwo bwa nan lakou a sou ou. Paske fanm nan pa janm fin satisfè. L avèk yon nèg ki gen yon bèl bab, bèl presans, men men gwosè zozo jeran an nan lakou a. L ap tann kou soti, jeran an gentan sou vant li lontan sanm. Ou ka imajine w yon pitit ou genyen ki lekòl kay mè, se yon moun k ap mennen l, ou pran abònman pou li, timoun sa ansent. Kiyès ki ansent li? Chofè a. Chofè a ansent pitit k ap mennen lekòl pou ou a. W ap men pitit ke ou peye abònman an, chofè a ansent timoun nan. Mesye, pa gen bagay veye fanm sou latè. Fin a bagay sa. Mwen di nou, fin a bagay veye fanm. Ou ka veye fanm sèlman lè l mouri, veye kadav la.